Ou gen videyo D-Perfect k ap kraze yon lòt fanm, voye l pou mwen non m ka enjoy pitit. Pa gen videyo sa yo pou kenbe l pou kò w non. Voye l pou mwen pou m ka gade tou cheri. Lave zye m tou, kenbe bagay la pou kò w. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa Ketche Gon moun ki di Strong t al fè foto nan fèt la pou l te ka wè Fedna. So what li ta fè foto nan fèt la pou l te ka wè Fedna? Fedna e pa manman pitit li li ye? Fedna ak Strong ap toujou gen relasyon, y ap toujou, yo ka pa zanmi, men yo p ap janm ènmi vrèman. Menm lè yo ta fè on tan yo pa pale, y ap toujou repale ankò paske on moun ou fè on timoun avè l, m toujou di nou sa. Se nou menm Ayisyen, depi nou kite a on moun, nou tou separe avèk pitit moun nan tou, oubyen nou tou fè moun nan separe a pitit li, oubyen nou tou volontèman nou chwazi separe a pitit nou. Lè w gen pitit avèk on moun, moun sa se fanmi w pou tout rès vi w, moun sa fè pati de vi w pou tout rès vi l, ou pa ka elimine on moun ke w gen pitit avè l. Ok? Menm si moun nan ta tiye manman w, l ta tiye papa w, l ap toujou nan vi w. Paske chak lè w gade timoun nan, l ap raple w de moun nan. Ok? Se sa k fè m toujou di nou fè pitit a moun ke nou renmen, fè pitit ak moun ke nou konnen, malgre lè wo e lè ba, n ap toujou pran plezi gade yo nan foto, gade yo nan gradyasyon, gade yo nan kominyon, gade yo nan batèm, gade yo nan maryaj. Ki gen yon gwo manch. Men kòman n fè renmen gwo manch konsa? M pa renmen gwo manch. Gwo manch pa enterese m. Medyòm manch ki enterese m. M pa renmen gwo manch. Depi yon moun domaje, remise à ses parents. Pito l twò gwo pase l twò piti. Oh! Gad jan Laurie bouzen. Non. M pa vle l piti, m pa vle l gwo. Medyòm. Se yon moun mwen ye, m pa ekstraterès. Oh oh. Medyòm. Laurie bouzen anpil wi, Laurie di pito l twò gwo. Twò gwo. Pou moun di pito l twò gwo. M pa bezwen yon gwo papa. Anpil kè. Ou sòt anpil Nerline. Ou nwè. Ou pa ka grimèl. Ou sòt. Ou lèd san filtè. Epi pou yon moun k ap viv nan peyi sa depi lè w timoun ou di w antre ladan l, tu es la plus sotte de toutes les sottaises et tu es fière d'être la plus sottaise des sottaises. Tu es très sotte. Epi tout moun k ap swiv ou yo se yon pakèt moun sòt parèy ou k ap di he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 h. Lè w ap pale, pa pale de biznis mwen. M se fanm ou te konn bay defi pou l gen pisin nan. M se fanm ou te konn di k atis ki pi kokorat la. M se fanm ou te konn di k p ap janm posede yon merd la. Lè w ap pale, pa pale de biznis mwen, paske mwen retire w nan biznis. Mwen montre w sa yon fanm sòt ka pèdi lè l ap anmède yon fanm lespri. Mwen montre w kòman yon fanm lespri ka domine yon fanm sòt ki te milyonè, ki te di l se milyonè. W ap pale de kay mwen. Oh l achte kay, li, m wè n ap pale de kay mwen, l achte kay, li bay 400 mil dola. Kay ou a e 500 mil dola l koute wi, ou t achte l wi. W achte yon kay ki koute w 500 mil dola, m achte yon kay m bay 400 mil dola sou li. Bitch, you have no rights to talk about my house. Paske lajan depozit mwen mete sou kay mwen an ka achte kay ou a. Lajan.